pati isi, ou retounen ak ki santiman? Bon, m ap salye laprès pale, laprès ekrit, laprès televize an liy ki la. E m ap salye popilasyon Sid lan, notamman e moun k ap viv nan jiridiksyon Okay yo. Kòm nou konnen m te deplase, donk m te gen ka de mòtalite. Donk m te fè yon ti vwayaj, m te al nan antèman. E mentnan ke mwen retounen avèk yon santiman pou m vin kontinye travay ke mwen menm mwen t ap fè ansanm avèk tout lòt komisè avèk lapolis pou ke sekirite toujou rete de tay anndan jiridiksyon ke nou menm n ap dirije a. Donk nou di popilasyon an ke nou la. Nou tande rimè yo, nou tande tout sa yo di. Nou pa gen pou n al opine de yo paske yo pa fonde, pa gen anyen ki fonde ladan yo. E sepandan kounye a la, nou la. E kòm yo konnen deja travay nou se nou pa gen jou, nou pa gen nwit, nou pa gen lè, nou travay tout lè. Donk, gon ansanm de dezòd k ap fèt anndan jiridiksyon an pandan nou pa t la e n tande yo e n pran nòt de yo e nou pral travay rapidman sou yo ansanm avèk lapolis pou n pote yon repons rapid bay popilasyon. Kòm nou di l deja, Okay Sid la, Okay Sid la pa ka genyen gang ki vin etabli l ladan l. E de chwa, se swa w depoze l oubyen w repoze l. L ap toujou rete konsa, se slogan an. N ap toujou batay pou ke Sid la rete sa l ye a. Donk, si yon nèg konnen w ap vin fè dezòd, w ap vin brake moun, w ap vin rale zam sou moun, w ap vin vòlè bagay moun, vòlè motosiklèt moun, se de chwa. Se swa w depoze sa k nan men w oubyen w repoze. Donk, nou pa gen anyen ke nou pral di yon nèg, li te toujou konsa depi 3 zan li konsa e l ap kontinye konsa. Donk, lapolis, nou menm avèk ekip pa nou, ap toujou travay. Avan, fò mwen bay senpati mwen bay lapolis, ke m te fè sa deja, men piblikman m ap fè l, ki ap viktim anba bal bandi atravè peyi a, Pòtoprens, Gonayiv, Latibonit. Donk nou menm, anndan lajistis oubyen Okay, nou senpatize nou avèk fanmi polisye yo ki viktim anba bal bandi. E nou menm, nou detèmine, donk, ke ansanm avèk lapolis pou nou trake bandi a. Sof ke, m ap di lapolis, e pa fè de mouvman emosyonèl. Donk, pa kite sa k pa bat sa k pa la, pou n kite bourik la, nou sipoze bat bourik la, paske bourik la ka anpeche peyi a mache. Donk, gen de gang a kravat, gen de gang a sapat. Donk, yo menm k ap alimante ensekirite nan peyi a. Donk, e travay ki pou fèt la, fòk ke nou idantifye moun k ap bay pwoblèm nan peyi a, moun k ap bay zam, moun k ap alimante bandi yo avèk minisyon, pou nou konnen kiyès yo ye e pou nou menm pou nou fè sa ke nou gen pou nou fè a. Donk, nou menm, nan lajistis, anndan jiridiksyon Okay la, nou detèmine, nou detèmine ansanm avèk lapolis pou nou kontinye trake bandi yo, pou nou kontinye trake yo, kèlkeswa kote yo ye a, e pou nou rive sou yo, pou ke popilasyon an li menm li kapab mache. Donk nou menm nou retounen e n ap kontinye travay la jan nou te fè l la e san relach pou ke popilasyon an kapab jwenn toujou rete an sekirite. Ok, fas a sitiyasyon k ap pase lan kot sid la, espesyalman Tibiwon, èske vrèman pakè a di ke li prè pou l pot sipò, si ke yo fè apèl avèk li? Wi, m te di l deja, donk mwen pa ekri komisè la pèsonèlman pou m te di l, administrativman m pa ekri l pou m te di sa, men m te pale avèk yon medya an liy, e m panse ke li wè l. Donk nou menm zòn sid la pa gen ka gen zòn de non dwa. De Aken a Tibiwon. De Aken a Tibiwon, pa ka gen gang, pa ka gen bandi ki vin bay pwoblèm. Donk nou tande gen anpil pwoblèm ki gen Tibiwon, gen yon sèten de melanj, ki gen yon gang Tibiwon k ap rache moun, e moun yo pa ka fonksyone. Donk mande komisè la, donk nou menm nou pote, nou ka pote apui ba li, e nou mande tou pou lapolis pran responsablite yo pa rapò a gang k ap devlope Tibiwon. Gen 2 polisye sèlman nan yon komisarya, li pa posib pandan ke gen yon gang k ap fòme anndan Tibiwon pou gen 2 polisye anndan yon komisarya. Gen des udmo isi, gen des inite, fò yo voye inite yo anba a, si se yon mwa pou yo fè, se 2 semèn pou yo fè pou yo demantle l. Pou yo demantle gang nan, gang nan pa vin pran pye, vin moun ap mouri, tiye moun, rache moun. Pa dakò sa. Donk sa k fè ke nou lanse mesaj la bay komisè la, donk nou la, nou pa gen pwoblèm, depi l fè apèl a nou, nou prè pou n avanse e pou nou al rezoud pwoblèm lan yn fwa pou tout. E lan raje pi fò rete wi CG. Bon raje a fèt pou tout moun. Raje a fèt pou mwen, l fèt pou yo, l fèt pou tout moun. Bandi pou yo pa al aprann bandi lekòl, lekòl, se pa sou ban lekòl moun aprann bandi, aprann fè dezòd. Donk raje a pou ou, li pou mwen. Donk ou pa legal. Donk se nou ki gen monopòl la vyolans lejitim, ou pa ka ap teworize yon popilasyon. Sa k fè ke m di w gang Tibiwon an, li gen remèd. Otomatikman, yo fè sa pou yo fè, m panse ke y ap, n ap mete yo hors d'état de nuire paske yo pa ka teworize yon popilasyon jan m wè y ap fè l la sou rezo sosyo. bagay yo rekòmanse gwo jwenn nan Okay. Bon, m aprann sa e m tande sa, e patwouy yo pral entansifye, ka mande pou lapolis pran responsabilite l pa rapò a brakaj k ap fèt nan vil la, pou entansifye patwouy yo, kòm nou te di l deja, gen de motosiklèt ki vin nan vil la espesyalman pou sa, paske direksyon nasyonal polis la te voye de motosiklèt anndan vil la pou yo fè patwouy motorize e kwaze. Donk, gen de monte desann k ap fèt o nivo de 4 chemen pase sou gran ri an, e pou yo kwaze yo, pou yo idantifye nèg sa k ap fè sa, donk fòk yo fè l. Pwen fiks yo, fòk yo etabli yo anndan jiridiksyon an, dans de zòn estratejik pou anpeche bandi yo fonksyone. E nou menm tou, nou ap kontinye patwouy pa n nan lajounen kou lannwit pou nou trake bandi yo. Paske nou pa aksepte ke gen de moun pezib k ap fonksyone nan sosyete a pou gen moun ak zam nan men yo k ap vin fè dezòd.